ke se yon jèn timoun ki mouri a 17 an, ki poko menm gen 18 an, ki mouri an, sa fè mal anpil paske mwen m gon pitit tou. Men, sa k pi dwòl nan bagay la, se paske m ap tande Jean Mona kòm jounalis ki sèlman rete dèyè mikwo l ki di ke se yon ti vòlè, se yon gang ki mouri. Jodi an, n ap di l sa, n ap jere sant ki se yon sant spòtif, sant dakèy kote Leta mennen timoun ba nou. Se pa nou k fè yo, yo mennen tout tip de timoun ba nou. Lè UBS nèg ranmase yo Channmas, li mennen yo la. Men nou menm ki la volontyèman, nou fè maksimòm defò pou nou elve yo selon pitit nou. Volontyèman pou ki rezon? Paske nou pa janm touche, se lè yo vle yo ba nou yon, kòman, yon grasite. Kidonk, tankou pou kounye a nou gen 2 zan n pa touche, yo di yo pral bay yon grasite, kèk 10 000 dola. Lè w imajine w, ou fè yon ane w ap vin travay, w ap peye moto, sa depan de distans lan, w ap peye machin, w ap fè jounen, w ap manje, w ap bwè, epi lè w pral lakay ou gen pitit ou kite dèyè, epi pou Leta se lè l vle chak 2 zan l ba w yon grasite. Sètadi ke si nou la, nou la volontèman paske nou gen pitit pa lanmou nou gen pou timoun yo. Alò mwen vle reponn Jean Mona antanke anplwaye sant dakèy pou nou fè l konnen. Jodi a, plis ke yo fizye Dawensky dèyè barikad li, nou menm n ap antere yon sòlda, n ap antere yon kòmandan, nou p ap antere yon vòlè, nou p ap antere yon bandi. Nou reponn Jean Mona, yon anplwaye sant dakèy reponn li pou l di l ke se vre nan panye a, gen dwa gen kèk zoranj ki pa bon. Men ti pitit ki mouri a se yon ti pitit ki vrèman saj, ki inosan, ki pa vrèman konn nan bagay moun, se youn nan bagay ki fè m kriye anpil. Men mwen menm m ap di l se li gang dèyè mikwo a paske se li k ap detwi pèp la. Se li menm ki gang dèyè mikwo a, se li k ap di de bagay san ke l pa vin sou plas pou l konnen kòman sa ye. Se li k ap detwi jenès sa paske yo di sa yo vle. Jodi a mwen m reponn li pou m di l konsa ke se yon sòlda n ap antere paske l mouri dèyè barikad la, li mouri pou Ariel ba nou lekòl, edikasyon, sekirite, li mouri pou nou travèse Matisan, li mouri pou nou jwenn manje alèz, li mouri pou gaz la desann. Kòman ou ka imajine w pou m ap travay 12 000 goud epi m pral achte yon bonbòn gaz 500 dola? Hein? Kòman mari m si l gen yon moto nan men l, li pral achte yon galon gaz 700 dola? Jodi a Dawensky mwen menm m ap antere l kòm yon sòlda paske m pa pèdi yon gang jan l di a, yon ti vòlè, nou pèdi yon sòlda nan sant dakèy. Mèsi. Jean Mona.